E kanta Laurent Saint-Cyr, prezidan konsèy prezidansyèl la li menm, ou konnen ke mesye sa yo, yo menm, grenn bagay y ap fè, se fè tan pase. Ou konprann, se fè tan pase pandan y ap fè, kòmsi y ap fè dilatwa. E bon, nèg sa yo, tout sa ki kontrèman o bon sans, se sa yo vle fè. Ou konprann? Nèg yo, y ap pale w de eleksyon, ou konnen ke, jan, m kwè ke m te pale de sa deja. Kesyon pou afè kesyon eleksyon, mesye yo, ou konnen ke yo menm, depi ou wè gen yon gouvènman ki monte, mesye yo toujou vle fè pwòch yo, zanmi yo rich. Donk, nan kad sa a, se sa k fè w wè ke nèg yo te monte konsèy elektoral. Paske nòmalman, premye priyorite mesye yo te genyen an tèm misyon akò te ba yo, se te rezoud kesyon ensekirite a anndan peyi a. Men w wè nèg yo pa t janm fè anyen. Nèg yo pa t janm fè anyen an se ki a trè avèk kesyon ensekirite a, men w wè nèg yo ap pale w de eleksyon, y ap pale w de referandòm e de tou sa. Jodi a ankò, lè nèg la rive anwo, l ale nan l'ONU, epi l ap fè tip de deklarasyon sa yo, eskize mwen, se pou montre w ke gon bagay k ap fèt. Se yon politik de pèsepsyon, ou konprann, se yon politik de sanblan fè. Kote nèg yo, ou konprann, yo vle twonpe vijilans, nèspa sa, m ka di kominote entènasyonal la, e pa menm kominote entènasyonal la, men m ta di vijilans popilasyon an. Pandan nèg yo ap pale, nèspa sa, de, y ap pale de eleksyon, paske m kwè ke kominote entènasyonal la li menm, m kwè li enfòme de sa k ap fèt anndan peyi a. Se sa fè m te vle di se pa twonpe vijilans. M pa t vle two di l konsa. Paske kominote entènasyonal la li enfòme de sa k ap pase anndan peyi a. Ou konprann? Yo konnen egzakteman sa k ap fèt anndan peyi a. E yo menm bò kote pa yo, e kominote entènasyonal la, si yo te vle te gen eleksyon, èske w konprann? Si yo te vle ke bagay yo te chanje anndan peyi a, yo t ap chanje deja. Sa vle di ke tout sa w wè dezòd k ap fèt anndan peyi a, èske w konprann, ensekirite w wè w genyen an, afè gang yo te, k ap teworize popilasyon an, nou toujou di ke kominote entènasyonal la, li gen men pa l ladan l. Nou toujou di se yon kriz ki jewopolitik li ye tou, kesyon ensekirite a. Donk, sesi ve di ke deklarasyon mesye Saint-Cyr la, ankò yon fwa, jan m di w, se pou fè tan pase. Paske nèg yo konnen pa kab gen eleksyon. Pa kab gen eleksyon san sekirite. Yon peyi nan sitiyasyon ke peyi a ye la, èske w konprann? Pa kab, epi pou nèg la vin pale w de eleksyon. Etan done ke se pa eleksyon y ap fè, fò nèg, se pou misye te dwe te tou pale de seleksyon. Paske ou konnen nèg yo gen gang, ou konprann, yo gen bandi, èske w konprann, k ap travay pou yo. Sa vle di ke eleksyon, kòman kandida prale nan zòn sa yo ki okipe yo pou y al fè kanpay. Donk sa vle di nèg yo ap fè yon bagay, èske w konprann, nèg yo ap monte yon machin kote ke tout bagay ap ale avantaj yo, epi lòt kandida p ap ka fè kanpay, p ap gen okenn chans. Ou konprann, se pa yon bagay nan eleksyon ki pral fèt yo. Donk, e sa fè nou di se yon seleksyon k ap fèt, paske se yon machin ki monte de tout pyès. Donk, nou pa gen pou nou prete atansyon a sa. Nou pa gen pou nou, jan m di, pou nou bay, pou nou mete konfyans nou nan sa Laurent Saint-Cyr a di, paske nou konnen pa gen anyen de reyalite ke nèg yo ap di la. Jodi a, e sa k fè nou menm se kontinye goumen bò kote pa nou, paske mesye sa yo echwe pa rapò a misyon ke yo te genyen. Donk, sesi ve di pou ke gen yon lòt gouvènman, èske w konprann, ki vin pran tèt peyi a, pou ke yo kapab prepare teren an pou eleksyon, kote chak grenn kandida, chak kandida, ou konprann, chak pati politik, kèlkeswa moun ki vle al nan eleksyon an, omwen l ap gen yon chans ki plizoumwen ekitab nan eleksyon ki pral fèt yo. Alò, pou kesyon sekirite a, nou pa janm sese di sa. Sitiyasyon an li vin pi difisil. Kòm chak grenn sitwayen ka konstate li, kèlkeswa moun nan. Depi w pa nan ekip gouvèneman an, ou konprann? Depi w pa nan ekip nèg ki sou pouvwa yo la, èske w konprann? E tout moun ka wè li, se yon bagay ki klè e ke pa gen anyen ki reyalize an tèm, an se ki a trè avèk kesyon ensekirite a, sa vle di ke ou wè ke se plis tèritwa ki pèdi toujou, ou konprann? Donk, tankou jodi a la, jan n ap pale a la, nou ka wè ke se yon kawo total. Ou konprann? Gade sa k ap pase Gonayiv pandan sè dènye jou yo. Ou wè? Donk, tande, gade sa k ap pase ant mesye bandi yo. Ou konprann? Sa di ke se goumen ki genyen. Èske w konprann? Nèg yo menm yo di w ke se yo k chèf. Yo gen kontwòl peyi a. Pa rapò, pandan se tan ke w gen yon gouvènman ki la, ki sipoze garanti sekirite avèk byen popilasyon an. Donk, ou wè, se pa sa k ap fèt. Donk, an jeneral, ou kwè nou ka di w ke se, m ta di kawo total. Ou konprann, pa gen anyen ki reyalize. Èske ou konprann? E sa ki fè ke bò kote pa nou, ou konprann, e ke PADENA, n ap mande pou ke mesye sa yo, yo tire reverans, yo rale kò yo nan tèt peyi a. E kòm nou te toujou di li dès le début de la crise, au lendemain de l'assassinat du président Jovenel Moïse, se sa nou te toujou pwone, nou menm bò kote pa nou, le PADENA, sa vle di ke nou te di ke se atik 149 konstitisyon non amande a, e pou yo mete an aplikasyon. Nou te toujou di ke se nan kou kasasyon pou yo ale. Èske ou konprann? Pou yo ka chwazi youn nan jij ki te byen nome. Ou wè ke, lè nou t ap di sa, nèg yo fè politik jiskaske gen jij. Èske ou konprann ke manda yo vin fini? Men neyanmwen, m kwè gen nèg ki rete la toujou, nan jij ki te byen nome yo. Donk se youn nan nèg sa yo, e ke, jan nan lespri konstitisyon an, menm si nou pa pran l alalèt, èske ou konprann? Men nou te ka pran yon jij, e kote ke, ki enspire konfyans, e ke nou menm, nou t ap monte yon gouvèneman de konsansis avèk moun ki soti nan sosyete sivil la pou premye minis. Men se pa nèg kowonpi yo non, paske PADENA di egzakteman kòman pou sa fèt. Tout moun ki te la aprè Jovenel, tout moun ki te la Ariel, èske ou konprann, ki nan CONI, ki nan Fils-Aimé, ki nan CPT la, mentnan yo pa ka jije e pati an menm tan. Yo pa ka vle bè a pou yo vle lajan bè a. Si yo fè pati de pwoblèm nan, yo pa ka fè pati de solisyon an. Donk, ceci veut dire ke m kwè ke se sa. Si nou vle ke gon chanjman reyèl e pwofon, si n ap pale de sa, èske ou konprann? Paske gen 4 an la, ou konprann, nou pèdi l. Men neyanmwen, si y a un autre gouvernement ki pral pran plas, ki pral pran tèt peyi a, m panse ke gon pakèt moun ki pa ka ladan l. Se sa nou te toujou di. M konnen ke sa ka fè mal, sa blese moun, men neyanmwen, e dwa lex sed lex, ou konprann? La loi est dure, mais c'est la loi, se sa. Ou konprann, si w te dakò pou antre nan gouvènman yo, pou al fè lajan, pou al manbile, pou al dilapide trezò piblik la, pou vin rich, donk jodi a la, ou pa ka toujou vle pou la. M kwè ke se sa nou menm bò kote pa nou, PADENA, se konsa nou aprezante sitiyasyon an, e ke se sa nou pwopoze kòm altènativ. Ou konprann, kou kasasyon, atik 149 konstitisyon 1987 nou amande a. Merci beaucoup.